Paj pam, vin gade sa avèm. So videyo sa n ap gade la, sa se yon videyo ke mwen jwenn sou entènèt la. Ou konnen lè w ap fè bagay sou entènèt la, w ap fè bagay ayisyen, yo voye tout videyo ki gen bagay ayisyen, ki gen kreyòl ladan. So videyo sa m wè nèg sa k ap pale blan sa di li te ale an Afrik, li wè Ayiti toupatou. M just kirye. M di, te m gade sa videyo sa di, paske m wè misye gen drapo ayisyen an dèyè l, epi li gen yon mayo afriken. Li di l te ale an Afrik, li wè Ayisyen toupatou. Ann gade videyo sa ansanm pou n wè sa misye dekouvri an Afrik ki fè l wè Ayisyen toupatou a. E pa paske moun yo nwa non. Èske se yon bagay paske tout moun yo nwa misye di l wè Ayisyen toupatou? Èske se yon bagay? M pa konnen. Ann gade ansanm. Afrik e mwen te sezi wè Ayiti e kilti ayisyen toupatou. Depi 2007, m konn travay avèk Ayiti. M konn vizite Ayiti, m konn ekri sou Ayiti, e m konn vwayaje toupatou mond la pou rankontre Ayisyen. 在浙江浙江省。 Ok, Ooh, kreyòl misye a, misye ap pale yon kreyòl mawon la, yon kreyòl mawon, yon kreyòl mawon. But, wi, men lè yon nèg fè efò, so ba l respè l. So, kreyòl la se lang ou ka di ki vrèman difisil pou aprann, ou wè nèg la aprann li, li pale, depi ou ka konprann sa l ap di a. E sa, Ayisyen nou dwe rive nan nivo sa. Depi n ka konprann sa yon moun ap di, li pale lang lan, paske e sa fè Ayisyen pè pale fransè, paske fransè gen twòp sirèt, monè, twò konplike fransè. Ou pa bezwen konplike tout bagay la. Depi ou ka kominike nan yon lang, ou pale lang lan. So, se sa, ou pa blije fluent nan yon lang pou w pale lang lan. Paske depi ou pale l, kit li broken, kit li pa broken, so ou pale lang lan. So. Avan m te ale an Afrik, mwen te konnen m t ap konpare l avèk Ayiti. Nan videyo sa a, mwen pral montre bagay ki similè e bagay ki diferan ant Afrik e Ayiti. Men pi enpòtan, m pral montre twa bagay m te jwenn an Afrik ki soti Ayiti menm, e kisa sa vle di pou lavni Afrik e Ayiti. Le premye bagay ayisyen m te jwenn, se te pandan m t ap fè acha, le premye jou mwen te an Benen. Benen se yon pti peyi antre Togo e Nijerya. Yo pale franse paske se te yon koloni franse. E bokou d Ayisyen kapab trase zansèt yo jiska Benen. N ap fè acha nan yon sipèmache franse e nou bouke. Vwayaj la te pran 30 è, nou te pran twa vòl, yon vòl dan Lèzetazini, Lèzetazini a Lafrans, Lafrans o Benen, nou bouke. Osi, nou pa t dòmi twò byen paske vwayaj la te pran bokou tan e lè a chanje, donk bouke nou bouke. Se te difisil, men mwen konnen ke Bondye voye pti mirak, pti bagay pou ede nou nan traka nou yo pandan n ap fè lavi sa. Misye tou ap preche nan bagay la, hein. Sa. E mwen te resevwa yon pti mirak dan sipèmache a. Paske pandan n ap fè acha, mwen tande mizik. E mwen poko konn mizik beninwa, men m pa t panse se te mizik beninwa. Mwen te pale avèk yon zanmi ki e beninwa, e mwen te mande, ki mizik sa? E li di se mizik ayisyen. Yes, se yon konpa ayisyen k ap bouyi la. Wow! Mwen vini an Afrik, le premye jou mwen la, mwen tande mizik ayisyen. Se yon mirak. E mwen pral pale plis sou kisa sa vle di, mizik sa o sipèmache pou lavni Afrik e Ayiti. M pa konnen si m te pi sezi tande mizik ayisyen ou si m te. So nou ka wè sa avèk TikTok, avèk tout sa k ap pase nan moman sa yo, nou ka wè kòman e tranzisyon, e pa tranzisyon non, ka di melanj ant kilti yo ka fèt. Ou ka wè anpil Afriken ap fè dans sou mizik ayisyen, epi ou ka wè Ayisyen fè dans sou mizik afrikèn. So, echanj de kilti sa a, se yon vrè bagay ki ka trè, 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 trè bon pou nou. Sitou jan Ayiti ye la a, moun pa ka vwayaje, moun pa ka al Ayiti, sitou pou djaz Ayiti yo. Si yo te ka ouvri 20 makèt afrikèn nan, li t ap trè, trè, trè bon pou yo. Tout mizisyen ayisyen yo, e pa tout mizisyen, tout atis ayisyen yo ki ka, e te ka kreye yon piblik, ki te ka fè yon piblik beninwa oubyen yon peyi, yon piblik. nan tout Afrik frankofòn nan, sa t ap trè trè bèl, sa vle di mache ayisyen an t ap tèlman ouvè, nou t ap tèlman gen moun toupatou, ou t ap wè mizik ayisyen an t ap vrèman, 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 vrèman pike, li t ap vrèman evolye jan l ta sipoze evolye a si tranzisyon sa, e pa tranzisyon, melanj sa ta fèt jan pou l ta fèt la vre, yes. So, avèk TikTok, m kwè melanj sa ap fèt paske m konn ap gade TikTok, ou wè e tiktokè ayisyen yo avèk tiktokè afriken, sitou tiktokè Afrik frankofòn yo, yo vrèman reyaji ansanm. So, w ap wè anpil ayisyen swiv yo, anpil afriken swiv yo, e du même au même. Sa vle di li ka vrèman on gwo makèt ki ouvri pou Ayiti, sa t ap trè trè bèl. Te pi sezi avèk sa ki te pase nan ayewopò a. Donk, nou te ateri lanwit. Se te 9 è di swa, wi. E nou te pote bokou valiz, wi. Se te mwen menm, madanm mwen e sis pitit nou yo. E nou t ap pral pase 6 mwa an Benen. Donk nou te Wow, ou t al fè 6 mwa, sa vle di ou t al rete Benen. Damn, anpil tan. Men pote bokou de valiz. E mwen te konnen ke mwen pa kapab pote valiz sa yo pou kont. Gen bokou de pòtè ki la, yo ede moun avèk valiz yo. Donk, mwen te gen de pòtè, nou pran valiz yo, e nou ale machin nan. M pa konnen si valiz m yo Ou te ka pran pi gwo machin, man. Rantre nan machin nan. Gen 6 timoun, so sa se yon erreur, hein? 6 timoun, ou menm madanm ou, machin nan twò piti baz. Paske nou te gen bokou. Men ou ka wè, yo te rantre, wi. Men kounye a, mwen bezwen bay yon poubwa pou pòtè yo, wi. Men gen yon pwoblèm, mwen pa gen lajan. Benen itilize CFA, sa se yon franc pou les colonies françaises anciennes, e mwen pa gen CFA nan moman sa. Men mwen gen dola ameriken. E lè m ale Ayiti, si ou gen dola ameriken, tout se bon, wi, paske ou konnen ke goud la gen pwoblèm de tanzantan. Donk, si mwen itilize dola ameriken, dabitid mwen resevwa yon bon mache, paske Ayisyen renmen dola ameriken. Donk, mwen pran dola, mwen ba yo, yo refize l. Mwen sezi, men sa fè sans. An Ayiti, Ameriken yo, se kòm kafa. Yo toupatou e yo toujou jwenn yo kote ou pa vle yo. Men o Benen, pa gen bokou d'Ameriken. Les Béninois pa vle dola ameriken. Byenke yo pa vle dola ameriken, mwen te wè bokou bagay ki similè ant Afrik e Ayiti. Oh, yo pa vle dola ameriken? Oh, Benen, oh, Benen, nou pa konn sa nou vle, nou pa vle dola? Yo pa gen tap-tap, men yo gen moto toupatou. Klima a se menm, kay yo se menm, mache yo menm. Yo pale franse plis kòm franse ayisyen ke franse Lafrans. Vrèman, m pa Franse mawon. E ou tande yo pale franse menm jan a franse ayisyen ke franse Lafrans se franse mawon. Ok, ok, sa se te jis pou rire, jis pou rire. Se on franse menm jan avè l, se on franse mawon li ye. Panse si m te montre lari sa a yon Ayisyen, li t ap panse se Ayiti menm. Se Ayiti, yeah, sa se Ayiti. Èske ou dakò? Se nan lari sa menm ke m te gen yon lòt eksperyans Ayiti menm. Se premye semèn an mwen sou lari sa e gen yon nonm ki mache lòt direksyon an. Rega li fikse sou figi m. M pa konprann poukisa. E an moman sa, m pa pale franse twò byen, men mwen salye l e li reponn avèk kesyon, li mande m kote m soti e mwen mande l kote li soti. E mwen panse se li Beninwa, men li di non, m pa Beninwa, mwen soti Lafrans. E petèt li te panse ke m soti Lafrans tou. Men pandan nou pale, li di, oh, bon, vrèman, m pa soti Lafrans menm, mwen soti Ayiti. Mezanmi, m pa konnen konbyen Ayisyen vizite Benen, men mwen te rankontre yon Ayisyen menm le premye semèn mwen o Benen. Tèt chaje. Mwen te rankontre lòt Ayisyen, m ap pale sou sa pita, men avan m pale sou sa, mwen vle pale de lòt bagay, yon bagay ki similè e yon bagay ki diferan. Tankou Ayiti, timoun yo renmen wè blan yo. Chak fwa mwen ale Ayiti, mwen mache sou lari, timoun yo rele, "Blan, blan!" Se pa sèlman timoun yo, Gen le granmoun osi ki di blan, blan. O Benen, yo fè menm bagay, men yo pa di blan. Benen se similè avèk Ayiti paske pou tout moun, franse se dezyèm lang nan. Men o Benen, le premye lang, la lang manman, se pa kreyòl. Se yon lang ki rele fon. Mwen gen yon bib an fon isi. Se difisil pou m li, ou kapab gade sa si ou vle. Eske blo mwen. Ya, pou mwen, m poko konprann li. Anfèt, fon se yon zansèt lang kreyòl, paske premye Ayisyen yo, yo te pale fon, yo te pale avèk blan yo an franse, yo melanje de lang yo, e jodi a, nou gen kreyòl ayisyen. Donk, o Benen, lè m mache lari a, yo rele, yovo, yovo. Men yovo, sa vle di blan an fon. Se menm bagay la. Yon bagay ki parèt menm, men ki diferan, se goute sa yo. Petèt ou deja rekonèt yo, ou ka jwenn yo toupatou, sou lari yo, tout kote ou ale, ou ka jwenn yo. Men se pa lalkòl. Sa se esans. E petèt ou panse ke se menm bagay an Ayiti, paske an Ayiti gen moun ki vann esans sou lari a, men gen yon gwo diferans. An Ayiti, jan mwen konprann, moun ki vann esans, se nan vil ki pa gen ponp, se vil ki lwen ou se antre vil e pa gen bokou de ponp. Men o Benen, yo vann esans la nan menm lari avèk yon ponp. Poukisa? Peyi vwazen nan se Nijerya, e Nijerya pwodwi bokou desans. Gouvènman nijeryen bay yon sibvansyon a sitwayen sa yo paske yo vle ke sitwayen yo gen esans ki pa chè. Men gen moun ki ale Nijerya, yo achte esans, yo pote l an kachèt o Benen e yo vann li pli ba ke esans o ponp. Tout moun, menm nan vil yo, achte esans nan boutèy sa yo. Finalman, gen yon biznis ayisyen. E m ap pale sou sa, men dabò, abone, paske nan fiti a, m pral bay lòt videyo sou vwayaj an Afrik, e m ap fè lòt videyo sou Ayiti menm. Nan biznis m ap pale a, chèf la se Edwins. E li te evite yon erè ke 90% d'antreprenè fè. Li te vini Benen an 2011 pou etidye, li te resevwa yon bous. Men apre li te fini lekòl, li te wè ke Benen gen yon lòt bagay ki similè avèk Ayiti. Pa gen anpil travay. Li te eseye anseye angle, li te vann anana, men li te konnen ke li kapab fè plis. Donk, li te vle kòmanse yon biznis. Men gen de mwayen ke yon biznis ka fayi trè, trè vit. Premye, si gen bokou biznis, gen bokou de konkou, sa vle di ke ou pa kapab fè si gen konkirans, ok, ok. Bokou de benefis nan yon biznis konsa. Ki chaje konkirans. Dezyèm, si ou gen yon biznis ki vann bagay ki peri, kòm anana, lajan pral peri tou. Li te gen yon ide, yon resto, men se pa yon resto nòmal, se yon resto ki vann te e smoothie. Mwen renmen non an, li rele High Tea, kòm Ayiti. Mwen te mennen fanmi mwen e nou tout te renmen l. Si ou ale Cotonou, o Benen, fòk ou ale High Tea. Kisa sa vle di pou lavni Afrik e Ayiti? Bon, m konn vizite plizyè peyi e m konn wè bokou ki pa gen bon santiman vè les Haïtiens, wi. Menm Ozetazini, pafwa, gen moun ki pa renmen Ayisyen. Men an Afrik, yo renmen Ayiti, yo renmen Ayisyen, yo koute mizik ayisyen, yo bay bous pou lekòl pou Ayisyen. Mwen kwè ke Afrik akeyi Ayisyen yo. E sa fè m plezi. Yo renmen Ayisyen, yo renmen kilti Ayiti. Pou mwen, lavni Afrik e Ayiti, se bon. Fòk ou abone, fòk ou bay yon kòmantè, e fòk ou gade videyo sa. Ok, ok, ok. So, sa misye di a, se vre. So, tranzisyon, e pa tranzisyon, m ka di melanj de kilti sa, si li fèt, si li fèt jan l dwe fèt la, si li fèt jan pou l ta fèt la, li ap trè, trè bon pou Ayiti. Menm jan m wè sou TikTok, anpil Ayisyen melanje avèk Afrik frankofòn nan, vreman, yo pataje ide, yo jwe ansanm, yo fè tout bagay sa yo ansanm. M ta renmen relasyon sa a vini pi gran, pi gwo kote tout Ayisyen yo avèk, tankou tout. tiktokè Afrik frankofòn nan, tout frankofòn nan nèt ta fè yon melanj. Lè konsa, Ayiti t ap gen yon dyaspora nan Afrik frankofòn nan, Afrik frankofòn nan de mèm te ka gen yon dyaspora an Ayiti, epi echanj de kilti sa yo, nou t ap chanje mizik, nou t ap chanje art, nou t ap chanje rad, nou t ap chanje tout bagay, epi sa te ka vrèman vin trè trè bon pou Ayiti. Menm jan gen kèk Ayisyen ki gen ti kòb, yo te ka vwayaje nan peyi sa yo an Afrik, tankou Benen, Togo, tankou gen toujou wi, Côte d'Ivoire, tout peyi sa yo e ki gen, ki soudevlope menm jan Ayiti, men Ayisyen ki gen ti lajan te ka fè de vwayaj nan peyi sa yo, al fè ti envestisman epi bagay sa yo konsa. Epi fo melanj, nou pa t ap bezwen Etazini, nou pa t ap bezwen Sendomeng, nou pa t ap bezwen lòt kote sa yo, nou t ap bezwen kote k bezwen nou, epi nou bezwen kote sa yo tou, epi konsa kilti a, konsa peyi sa yo ansanm yo te ka leve tèt yo. Epi pou endistri mizik la, e HMI la vrèman, si li te ka fon debouche nan kote sa yo, epi atis nou yo ta pral pèfòme nan peyi sa yo, oh, li t ap trè trè bèl pou HMI la. Nou t ap di HMI la pa gen lajan vre, e lè sa nou ta pral wè kote HMI la t ap fè lajan. Paske gen anpil atis afriken, yo pa bezwen Etazini, yo rete an Afrik sèlman, e yo fè menm milyon atis ameriken yo ap fè a. So, panse a sa.